Audio Jungle. Bonjou oubyen bonswa tout moun, depandaman de lè nou pral gade ti videyo sa. Nòmalman videyo jodi a se pou m montre w yon enpòtans anplis ke TextNow li menm li genyen. Men petèt ou te gen dwa konnen men ou inyore sa. Deja m ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki deja pran dispozisyon pou al gade ti videyo sa jiska lafen. M panse ki vrèman enpòtan, sitou pou ou menm k ap viv Brezil, Chili e Ajantin, nòmalman k ap viv nan tout Amerik di Sid la. M panse ti videyo sa vrèman enpòtan pou ou menm ki gen fanmi w Ayiti. L ap jere w anpil anpil. E deja yon gran mèsi avèk ou menm tou ki deja abòne avèk chanèl la. E ou menm ki poko fè sa, m swete w fè sa kounya. E pa neglije pataje ti videyo sou WhatsApp, sou Facebook, sou Instagram. Nòmalman pou plis moun kapab wè yo. E m panse se youn nan meyè fason nou menm nou kapab ankouraje m pou m pote plis e lòt videyo ki plis enpòtan toujou ke m panse n ap renmen anpil anpil e nou gen nesesite sa. Nòmalman e deja tout moun, m panse tout moun konnen aplikasyon sa a nòmalman ki rele TextNow la. Ok, jan w ap gade l la sou ekran m la. Aplikasyon sa a, se yon aplikasyon ki pèmèt ou gen yon nimewo entènasyonal, pa egzanp, si w Ayiti, si w Ayiti, ou bezwen regle yon bagay, men fòk ou gen yon nimewo entènasyonal pou fè sa. Pa egzanp, moun ki ap fè YouTube yo, moun ki gen chanèl YouTube yo, pou yo kapab gen kont AdSense. E anpil nan nou itilize aplikasyon sa a pou n gen nimewo sa a. Men, nòmalman, aplikasyon sa a li menm, poukisa li te li la dirèkteman? Aplikasyon sa a la pou pèmèt ke ou rele moun Kanada, Etazini, gratis ti cheri, e il suffit ke ou gen yon koneksyon entènèt tou senpleman ki bon. Pa egzanp, data oubyen tou si ou gen wifi, nòmalman ou konekte l, ou kapab rele moun Etazini, Kanada, san ou pa bezwen mete yon goud sou telefòn ou. Men, anpil nan nou itilize l, nou just fè nimewo a jis pou n regle e zafè kont AdSense lan, oubyen nou pran nou fè e nou fè WhatsApp avè li epi nou neglije sa. Men nou pa janm eseye gade èske si yon moun rele nou sou nimewo sa a, èske l ap jwenn nou. Nòmalman ou menm k ap viv Brezil, Chili, presizeman nan Amerik di Sid la, si nòmalman ou gen paran w ki Ayiti, etan done ke Ayiti li menm pa vrèman gon entènèt ki estab, e menm si y ap itilize WhatsApp, byen petèt yo ka gen yon ijans epi yo deside pou yo rele w, e tout moun konnen nan ki fason e lè yon moun fè yon plan opsyon plis Ayiti pou l rele yon moun ki nan Amerik di Sid la la, konbyen sa koute. Ou konprann, pa egzanp, ou ka fè yon plan 25 goud epi nòmalman ou pa menm ka fè yon bon 5 minit ap pale avèk moun. Ebyen m ap fè w konnen avèk aplikasyon TextNow la, li ankò pi bon pou moun k ap viv Ayiti ki deside rele yon moun ki Brezil oubyen Chili sou apèl dirèk, sitapozan si moun nan ta gen pwoblèm WhatsApp oubyen kèlkonk. Nòmalman, e tout moun konnen deja kòman pou yo fè yon nimewo sou TextNow. E w ap genyen nòmalman TextNow la sou telefòn ou. Il suffit ke ou gen yon koneksyon entènèt ki bon, epi nòmalman nenpòt moun Ayiti kapab rele w sou nimewo sa. Il suffit ke moun nan prale, moun Ayiti a prale, li prale, si se konpayi Digicel li genyen, l ap fè etwal 500 pou l kapab e fè yon plan Etazini. Ou konprann, pou fè yon plan Etazini. E konkirans lan kisa li ye? Sa vle di ke lè moun nan fè plan Etazini an, m panse avèk 9 goud, si l fè plan an, l ap gen posiblite pou l fè 13 minit ap pale avèk ou isit, Chili oubyen Brezil oubyen Ajantin, nenpòt kote a. Ok. Men si se plan opsyon plis la li fè, pou l rele sou nimewo Chili a dirèkteman, li p ap menm ka fè 5 minit avè w. Se avantaj sa a e mwen vin montre nou. Nòmalman m pral montre w ke m ap rele, si w ap gade la m ouvè TextNow mwen, sa vle di m gen yon nimewo TextNow. Ok, m gen yon nimewo TextNow ke m itilize pou moun Ayiti ki an ijans, ki pa gen koneksyon entènèt, rele m nòmalman kote ke a 9 goud y ap gen posiblite pou yo fè 13 minit ap pale avèk mwen alèz alèz. E pandansetan, si se te sou nimewo Chili a yo t ap rele m, omwen moun nan t ap fè yon plan opsyon plis pou 25 goud, e 25 goud sa li menm, li pa t ap menm ka fè 5 minit ap pale avè m. E nòmalman, w ap just. telechaje aplikasyon an, tout moun konnen kòman pou yo fè li, pou yo. Ok, tankou jan m di nou deja, m panse tout moun konnen kijan pou yo fè yon nimewo sou TextNow, se avèk nòmalman avèk yon kont Gmail e ke w ap fè sa. W ap chwazi endikatif yon peyi, epi nòmalman pou kapab fè nimewo a. E non sèlman, nòmalman depi w fin fè li, w ap just kite li aktif sou telefòn ou. E fòk ou, detanzantan fòk ou veye tou, lè li mande pou mizajou, ou ka mete l mizajou. Nòmalman lè moun rele w pou yo kapab jwenn ou. Ou menm tou ki pa konnen, ki poko vrèman konnen kijan pou fè yon nimewo sou TextNow, ou kapab kite yon kòmantè epi m ap montre w, m ap fè yon lòt videyo pou m montre nou kòman pou nou fè nimewo a sou TextNow. E nòmalman m pral montre w eksperyans la, mwen pral sone nimewo sa, m ap montre w. Nimewo m se 607. Ok, nimewo sa w ap gade la, li kòmanse pa 607 nòmalman. Mwen pral sone l, w ap wè nòmalman li sone e m ap pran apèl la, m ap resevwa apèl la. M ap resevwa apèl la nòmalman kote ke e w ap wè apèl la l ap monte nòmalman epi m ap resevwa apèl la. Ok. E menm jan pou moun Ayiti a tou, lè l fè plan an, 9 goud 13 minit, li gen plis toujou. Ok, li gen plis toujou, epi nòmal, li gen plis opsyon toujou. Li kapab rele m, l ap fè 13 minit la ap pale avè m nòmalman. Ok, nòmalman sa w ap gade la, wè li, nòmalman nimewo, w ap wè apèl mwen moute, epi m ka just resevwa apèl mwen. Ok, m ka just resevwa apèl mwen, epi nòmalman pou m pale, kèlkeswa e moun nan, moun Ayiti a li menm li fè l tou, l ap rele m, l ap jwenn mwen nòmalman. Depi m gon koneksyon entènèt ki fyab sou telefòn mwen, e l ap jwenn mwen nòmalman, l ap pale avèk mwen, avèk 9 goud tou senpleman, l ap kapab fè nenpòt 13 minit ap pale avè m. E tandiske si l t ap di l ap rele m sou nimewo dirèkteman, ki se nimewo, e keseswa nimewo Chili oubyen nimewo Brezil la, li t ap oblije al fè yon opsyon plis pou 25 goud e nòmalman 25 goud sa pa t ap menm ka fè 5 minit ap pale avèk mwen. Ok, e deja m ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki te pran tan pou gade ti videyo sa ki jiska lafen, m panse ki vrèman enpòtan. E ke anpil nan nou itilize TextNow, eskize mwen, nou pa vrèman pote atansyon avèk sa, men sepandan nou kapab jwi sa nou rele avantaj sa ke TextNow li menm li genyen, paske nou senpleman itilize l jis pou nou fè WhatsApp oubyen pou nou fè kont AdSense, men nou pa konnen èske egzakteman nou kapab itilize l tou pou moun rele nou nòmalman, e li yon avantaj pou moun Ayiti a. Nòmalman l ap fè etwal 500 dyèz epi l ap jwenn plan Etazini an, epi nòmalman l ap fè l, epi l ap ka rele nou a 9 goud, l ap ka fè 13 minit ap pale avèk nou. Pa bliye tou, ou menm k ap viv Ayiti, si w gon koneksyon entènèt fyab e ke ou gon moun oubyen yon granmoun Ozetazini ou ta renmen rele, ou kapab itilize aplikasyon sa a tou pou w rele moun Etazini an. Ok, pandan w Ayiti a ou ka itilize menm aplikasyon sa a tou pou w rele moun Etazini an, kote ke ou p ap boule yon goud avèk entènèt ou senpleman. Moun nan tou, moun ki Etazini an tou, li kapab rele w sou li tou, l ap nòmalman boule minit kòmsi lokal. Konprann? Kòmsi lokal konsa. Ok, mèsi, a la pwochèn pou lòt nouvèl videyo e pa bliye abòne avèk chanèl la. E ou menm ki gentan fè sa, anpil mèsi, mèsi anpil. E pa neglije pataje ti videyo sou WhatsApp, sou Facebook, Instagram pou plis moun kapab wè yo.